E ou menm menm, granm maten an la ou chita la w ap vin bwè sèlfès la ou menm granm maten an la. Hein? M ap di a mesye la, madanm. Mwen met poze m, wi. Met poze m, sa pa pwoblèm. Mezanmi, men granm maten an la ou pa ka vin chita la pou w ap bwè sèlfès granm maten an. Mesye yo la, m pral avè yo la, ou konprann? N ap enjoy nou la. Monchè, sa vle di. Kite nou distrè nou. Se pa lè mari w ap pran plezi l avèk zanmi l lè sa a, bagay sa yo. W ap fè eskandal la, men. Ou konprann? Ou ka Men li twò bonè, li twò bonè. Ah, monchè, ki twò bonè? Tann mari w lakay menn, hein? Sa w di, hein? Ah, monchè, men ale, men, ale, ale, cheri, ale, ale, poze w. M ap vini, m ap vini. Lè l ap bagay pou yo konsa, l ap Ale kouche. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Bonswa, bonswa, kòman nou ye? Bonswa, madam. Jodi a la, m pase la, m vin ba nou levanjil la. Levanjil? Wi, mesye. Di jan m ki fatige chaje, m ap ba nou repo. Ya, fè levanjil la, m nan vin pale ak moun la, mesye. Jezi Kris di, vin jwenn mwen. M ap ba nou repo. Aksepte Jezi, paske Jezi Kris te mouri pou mwen, li te mouri pou ou. Si jounen jodi a ou vivan, se gras a li menm. E pa gras a pèsonn, men se gras a li menm. Èske nou pa ta renmen bay Jezi lavi? Èske w wè Jezi? Èske w wè? Bon, bon. Si w ap aksepte Jezi, ou te Jezi. Pou mwen, Jezi te mouri. Gen dwa ou pa wè Jezi, ou nan lapriyè, ou wè Jezi, ou santi Jezi, Jezi ansanm avèk ou. Men kilè l ap vini menm? Pa gen moun ki konnen kilè Jezi ap vini, sèlman kwè nan li. Li di, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Mesye, ou kwè nan li ou menm? Si w pa kwè nan li, mesye, kite m pran yon kou kleren pou m pale a madanm nan. Pran yon kou kleren pou nou pale a madanm nan. Jezi renmen nou. Bay Jezi lavi nou. Se sèl li menm ki kapab sove nou. Alkòl p ap chanje lavi nou. Lòt bagay p ap chanje lavi nou. Fimen dwòg p ap sove lavi nou. Yon sèl moun ki kap, wi, Jezi renmen m. Si l pa t renmen mwen, jounen jodi a m pa t ap la. Si l pa t renmen w, si l pa t renmen w, ou pa t ap la jounen jodi a. Jezi vle sove w. Jezi vle sove w. Respekte pawòl Bondye. Pa inyore pawòl Bondye. Bay Jezi lavi nou. Madanm sa soti menm. Gade yon zen mesye. Li vin pèsekite nou, on parle de Jésus. Nan kisa moun pran la? Vin pèsekite moun la, on parle de Jésus. Ase kèk bagay k ap rive nou, Bondye voye m vin ba nou levanjil la, bay Jezi lavi nou. Non mesye, pa kite la. Senpleman m vle ke nou aksepte Jezi. Jezi vle sove w. Jezi vle sove w. Jezi te bay lavi l pou nou. Madanm ou pa gen mari? Èske ou pa gen mari? Di m si ou pa gen mari. Ah, mesye, bon bagay wi. Sa gen? E papye, menm si te nan vant manman nou, Bondye te efase tout peche nou yo. Paske si Bondye pa t fè, pa t fè nou, se pa li menm ki kreye nou, nou pa t ap viv. Ann pran egzanp, yon ti bebe ki nan vant, li fè 9 mwa. Kijan ti bebe sa fè manje? Si se pa t Bondye k ap veye l. Gen de bagay fò nou eseye panse. Mwen pa konn jodi a, men m ap konn kanmenm ou menm si ou konnen si ou ka konn jodi a. M pa konn pou nou men. M pa konn pou nou men. Mwen pa sa jodi a pran. Pa di demen w ap gen tan, demen gen dwa pa pou ou. Èske ou konn sa demen ap E si w mouri aswè? Si m mouri m al nan lanfè? Ou ta renmen al nan lanfè? Ou ta renmen pèdi nanm ou? M ta renmen al jwenn Jezi tou dwat. Si w ta renmen al nan syèl, kisa pou w fè? Aksepte l. Sèlman, li di, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Si w kwè l, senpleman w ap wè laglwa. M ap pran men pa jodi. Mwen pa jodi a. M ap pran jodi a. Men si w ap pran jodi a. Si w pa gen chans demen, frè m. Non, n ap. Si w pa gen chans demen, èske w konnen, èske w konn demen se jou pa w? Pandan se tan ou gen chans jodi a, se pwofite paske ou pa konnen demen kisa k ap rive w. Nou pral dòmi. Si Bondye pa Sa p ap mennen w nil pa. Gwòg p ap sove lavi w. Kleren p ap sove lavi w. Yon sèl bagay k ap sove lavi w se Jezi. Wè Jezi, bay Jezi lavi nou. Nou p ap regrèt si nou bay Jezi lavi nou. Mwen m ap pran, m ap pran. E ou menm ou p ap pran? Bon, mwen m ap pran, men m p ap pran jodi a. Ou p ap pran jodi a. Bon, mwen m ap pran. Mwen m ap pran mwen. Oh! Nou ka pa t tann li. Mezanmi, Labib pa di sa. W ap wè l anfas ou, senpleman si w kwè l. Li di si w kwè w ap wè laglwa l. Laglwa l ap briye nan lavi w si w kwè Jezi. Fè Jezi konfyans e w ap wè tout bagay mache byen pou ou. Sa a p ap mache byen pou ou. Sa a pa ka rezoud pwoblèm ou. Non. Jezi ka fè tout bagay pou ou. Jezi ka fè tout bagay pou ou. Paske li se sèl inik esperans. Se li menm sèl ki bay asirans. Pa gen lòt kote ke w kapab jwenn asirans, se sèl lè w nan Jezi. Se gon bagay la. Se gen tout ki pa pran nèt. Nou twa di n ap pran. Sa n ap fè? An nou tou pran kounye a. Paske demen, nou dwa mouri. Pa dwa nan paradi. Si misye pa vle kite l, avan yo tout moun granmoun. Ey madanm, pase pou priye pou nou. N ap pran. M pa konnen menm si w fache w ap prale. Mwen m pa pran, m pa pran. Mwen tande. Mwen m pa pran. Men n ap pran. Bon, mwen m ap pran. Si n ap pran, pran, mwen m pa ladan non. Men madanm, pase. A men mesye, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Mwen m pa pran. Mwen wè sa. Se l ap bon pou w wè l. A ben. Fè dam misyonè a priye pou nou, mwen m pa pran. Se lè ka. Pi gwo regrèt. M pa gen regrèt. Pi gwo regrèt. M pa gen regrèt. Pi gwo regrèt. Alò, sa la, se li menm ki Bondye a pou mwen. E pa m nan sa. Enben, pa gen pwoblèm. Enben, pa gen pwoblèm. Yo menm yo fè bon chemen. Ou menm ou pa fè bon chwa. Non, m fè chemen lanfè a. Ou pa chwazi bon chemen. Mèsi. Ebyen, ok. Ke Bondye kapab touche kè w yon jou. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Gloire au Père, gloire au Fils, gloire au Saint-Esprit. Nan lè sa, Senyè, nou di mèsi pou gras ou, pou amou, pou fidelite ou, pou konpasyon. Mèsi, Senyè, pou tout sa w fè. Mèsi, Senyè, kote ke nou leve twa jèn fi sa yo devan w, Senyè. Kote ke yo pran desizyon, Papa Yave, pou yo sèvi w. Yo pran desizyon pou yo aksepte w kòm Sovè e sèl Mèt ou. Senyè, m ap mande w padone peche yo. Antre nan vi yo. Antre nan lavi yo, resevwa yo lakay ou, enstwi non yo nan kaye de vi a, nan kaye syèl la. Mèsi Senyè, mèsi Senyè. Leve men nou anlè nan tout obeyans nou. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Tout sa w fè pou mwen. Tout sa w fè pou mwen. Enskri non m nan kaye de vi a. Resevwa m lakay ou. Fè m pitit ou. Fè m pitit ou. Fè m sa w vle avè m. Fè m sa w vle avè m. Fè sa w vle avè m. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Amen. Lapè avèk nou. Kounye a nou se frè frè Blanche. Ke Bondye beni nou. Ok. Nou te lakay Bondye. Ok. Ke Bondye va fè wout ansanm avèk nou. Ok. Amen. Chè ou konnen dam misyonè sa a vin gate sanm la, li fè m nève. Si m te gen katouch la, m t ap plen tèt li bal wi. Salopri mesye. Kote m twouve la, m pa konprann anyen non. Oh! Sa mari m gen la? Cheri! Cheri! Se sa! Depi granm maten, chak granm maten l leve, se chita devan baryè a, ap bwè, ap bwè sèvès, ap bwè kleren, bagay sa yo. Chak jou m toujou ap pale. Sa gen la oubyen genlè te bay tout sa manje pou li, li pap manje, se kleren, bwè byè, li pap manje. M pa konn kisa l gen la, kisa w gen la cheri? Cheri! Anmwey! Si te jwenn yon moun te vin pote m sekou. Anmwey! Pote m sekou! Cheri! Cheri! Anmwey! Cheri, m pa gen yon moun pou vin pote m sekou. Hey! Damisyonè! Sèvant lan! Silvouplè vin pale. Victoire, soldat du Seigneur. Men li wi sèvant lan. M pa konnen se annik m tande pandan m anndan kay la m tande yon bri fè bo! Kounye a kòm m sòti m wè se li menm ki blayi atè a. M pa konn kisa l genyen. Ou ka ede m silvouplè sèvant lan? Bondye t ap fè travay li. Bondye te voye mesaj ba li, li te chita li t ap bwè ansanm avèk yon seri de mesye. Yo twa pran Jezi. Li menm sèlman li pa t pran Jezi. Li t ap. Li te inyore pawòl la, li te meprize pawòl la. Ebyen, jounen jodi a, wè sa k rive pou moun ki pa respekte non Bondye, ki pa respekte pawòl Bondye. Èske w aksepte Jezi deja, madanm? Amen. M te fè sa deja epi m te fè yon ti chite. Te fè yon ti chite? Enben, enben, an nou priye pou Bondye ka fè l gras. An nou mande Bondye gras. Glwa o Pè, glwa o Fis, glwa o Sentespri. Senyè, nan lè sa, nou beni non, nou egzalte non, nou glorifye non. Mèsi Senyè pou gras ou, pou amou, pou mizèrikòd ou. Mèsi pou konpasyon ou. Senyè, nan lè sa, kote ke nou apwoche devan twòn ou, devan fas beni ou. Senyè, kote ke n ap mande w gras pou jèn gason sa, Senyè, fè l gras non, Senyè, paske papi a te imilye pawòl ou, li te meprize pawòl ou, Senyè. Nan lè sa, Senyè, kote ke papi ave. Kote ke Senyè, li gen yon pa byen, papi ave ki pran, men li pa konnen sa l genyen, Senyè, men ou menm ou konn tout bagay. Ou konnen sa l genyen, Senyè. M ap mande w tanpri Etènèl, fè l gras, Senyè. Pitye, m ap mande w pou lavi l. Antre nan lavi l. Touche l non, Bondye. Fè l konnen se ou menm ki Bondye a. Fè l konnen se ou menm ki Bondye vivan. Fè l konnen se ou ki bay lavi ki p ap janm fini an. Paske ou di nan pawòl ou, ou se lavi, ou se lavi e laverite a. Senyè, nan lè sa m ap mande w, fè l gras, Senyè. Gras m ap mande w, Senyè. Gras m ap mande w. Depoze men touche l, Senyè. Touche l non, Senyè. Touche l non, Etènèl. Ou se Bondye vivan, ou se Bondye reyèl, Papi Yave, ou se Bondye reyèl. Aji pou jèn gason sa, fè l gras Seyè, fè l gras Papi Yave. Mèsi Seyè, mèsi Seyè, pa priye tèl ke bon di m, o non de Jezi Kri ki viv ki règne o syèkle dè syèk. Amen. Kòman mariw rele? Li rele, li rele. Pale vit madanm, ou pa konn non mariw? Li rele Edrick madanm. Edrick? Wi. Mesye Edrick? Mesye Edrick. Fè yon ti chita, kòman w santi w? Kòman w santi w mesye? M pa wè. Èske w pa ta renmen fè lapè avèk Jezi? Paske se Jezi ki sove w la. Èske w pa ta renmen aksepte Jezi kòm sovè sèl mèt ou? M ta vle aksepte. Paske si se pa t gras a li, kote w te tonbe a la, ou te gen dwa pa t gen lavi ankò, ou te gen dwa pa t gen chans ankò. Talè a m t ap preche w pawòl la. Ou pa t kwè, ou pa t vle kwè nan pawòl la. Ou pa t kwè, ou te di se byè a ki te ki pawòl ou. Ou te di se byè a ki se lavi w. Epoutan manti, ou te nan erè, ou te nan fènwa. Gen petèt dyab la gen dwa avegle zye nou, fè nou pa wè klè, fè nou pa wè laglwa pou Bondye, fè nou pa wè se Bondye ki sèl mèt e sèl Senyè nou an. Ou te inyore pawòl la, ou te meprize pawòl la. Jounen jodi a, di m, èske se byè a ki lavi w toujou? Kris. Haa kounye a ou wè se Jezi ki se la verite e lavi a. Èske ou pa ta renmen aksepte Jezi pou ka gen lavi sa ki pap janm fini an? M ta vle aksepte l. Enben leve men w anlè di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Di Senyè Jezi. Senyè Jezi. M mande w gras. M mande w gras. M mande w pitye. Pitye. Paske papi avè m te M te meprize pawòl ou. M te meprize pawòl ou. Ou te voye pawòl ou ban mwen pou m te aksepte, m te meprize pawòl ou. M te voye. M te meprize pawòl ou. Ok, m te meprize pawòl ou. M pran Jezi kòm sovè maten. Di Senyè a, di Senyè, resevwa m lakay ou. Resevwa m lakay ou, Senyè. Fè m pitit ou. Fè m pitit ou. O non de Jezi. O non de Jezi. Amen. Kòman santi w kounye a mesye? Ah, m pa bon non madam. Enben fè Jezi konfyans. Menm Bondye ki te la yè a se li menm ki la jodi a. M pa wè. Èske madam ou poko gen Jezi? Èske ou pa ta renmen aksepte Jezi? M pa wè non. M ta renmen paske m te konvèti deja. Kounye a m te fè yon ti chite. Èske ou pa ta renmen repran plas ou? Wi, m ta renmen repran plas mwen. Enben leve men w anlè. Di Senyè. Senyè. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou gras ou. M mande w padon peche m yo. M mande w padon pou peche m yo. Resevwa m lakay ou. Resevwa m lakay ou. Fè m pitit ou. Fè m pitit ou. Enskri non m nan kaye de vi a. Enskri m nan kaye de vi a. Kounye a m se pitit ou. Kounye a m se pitit ou. O non de Jezi. O non de Jezi. Amen. Amen. Bondye beni nou. Ke lapè Bondye kapab kouvri nou. Ebyen n ap wè ankò. Mèsi Jezi.